M pa rele Atche Channel, mwen m se reprezantan Atche Channel. Reprezantan de what? Yes, reprezantan Atche Channel mwen ye. Kòmsi li pa gen vwa, pa gen bouch? Non, li pa gen vwa. Paske li pa ka site non pitit lan. Li pa ka site non pitit la, e mwen k ka site l. A men konbyen fanm Yami Boy gen? E mwen k ka site l. Se mwen k ka site l, se yon pitit mwen ye tou. Se yon pitit mwen ye tou. Oh! Jezi, pou ta pitit mwen ta pran pitit pa m nan. Pou ta kenbe l, pou ta bay bèl. Oh Jezi! Oh Seyè! Atche gen pou l rejwenn jistis li. Tabou, relax, chita. M pa, ey. Ou pa zanmi m ankò? Zanmi w mwen ye pa nan pil cho. Wè si w te zanmi m. Wi. W ap wè m pa antre nan koze sa, m di w relax man. M pa antre nan koze bagay sa, m pa gen dwa pale nan koze sa, men m di w relax, relax man. Ou ka pale men. Jere sa avèk pwodiksyon an mesye. Goumen an non. Jere sa. Pa goumen men. Ok. Men non, kiyès ki nan gèt la dewa? Mwen menm dosye sa, m pa antre ladann non, men m pa ka di anyen. Non, Dimango ap elimine. Men si gen goumen k ap fèt, m pa Dimango ap elimine. Dimango ba l adrès la. Dimango ap elimine? Dimango ap elimine. Bon, m pa konnen. Bon, elimine trèt sa si w vle. Ou pa li ba w adrès la kounye a w rele l trèt. Li gentan frape w atè, wi. Li gentan frape Achibi atè, wi. Mwen Achibi atè a. Li voye m atè. Non, li voye dlo a. Non, tifi a te voye dlo a. Sky, manman Sky, li regade m paske son moun konn pale ansanm avèl kè m fè m mal pou li, m son manman pitit menm jan ansanm avè l. E sa k regade m. E sa k regade m. Kiyès ki dèyè Miami Bola? Kiyès? Kiyès?